Jodi an nou vin avèk yon nouvo videyo e ki se yon sekrè sou WhatsApp ke nou tout ap itilize. Gen yon siy ki toujou reprezante sou WhatsApp, men nou pa janm rann kont. Gen moun ki konnen konsa tou, gen moun ki pa konnen. Ebyen, avèk moun ki pa konnen yo, jodi a nou vin montre yo kòman pou yo voye yon mesaj tanporè. Lè n pale de mesaj tanporè, yon mesaj k ap gen yon dire de 7 jou. Ok, mesaj sa ap gen yon dire de 7 jou. Otomatikman 7 jou rive, mesaj ap sipoze sou pa w, sou telefòn pa w la, ni sou pa moun nan. Sa vle di moun ou voye mesaj lan ba li an, depi 7 jou an rive, l ap siprime otomatik sou pa l la ni sou telefòn pa w la. Nou prale byen rapid pou nou montre w fè sa ki vrèman rapid e trè fasil. Deja n ap di w si w te abòne avèk chanèl lan, deja nou di w mèsi, men si w potko fè l, nou di w mèsi, nou espere w fè l paske gen yon pakèt bagay nou genyen e kòm nouvote, nou pa ta swete w rate yo. Nou prale byen rapid pou nou kapab montre w kòman pou fè sa. Pou voye yon mesaj tanporè k ap gen yon dire de 7 jou. Sa se WhatsApp lan ki nou tout gen aplikasyon sa, WhatsApp. Lè nou tape dwèt nou sou li, n ap pran yon ti tan dekwa ki pou nou kapab montre w sa ki n ap eksplike w nan videyo a. Egzanp, ou kapab chwazi nenpòt moun nan moun sa yo ki ou vle fè l avèk li an. Sa vle di pou voye yon mesaj k ap gen yon dire de 7 jou, l ap siprime otomatik ni sou pa w la, ni sou pa moun nan, depi 7 jou an rive. M ap pran egzanp, e nimewo e kontak sa. Men pou fè l, w ap tape dwèt ou sou kontak lan, ok, sou foto kontak lan. Epi ou prale nan ti siy i sa. W ap tape dwèt ou sou li. Ok, lè w fin tape dwèt ou sou li, w ap pivote ekran anlè konsa. Ok. Ou prale nan espas sa la. Sèlman nan, mwen mande pou nou swiv tout e kote m pase yo. W ap tape dwèt ou sou li konsa. Epi l ap voye w nan espas sa konsa, ok. Epi ou prale la kote ki di aktive. W ap tape dwèt ou sou li. Epi w ap fè back nan flèch lan. Ok. Fè back. Nou fè back ankò. Epi ou ka remake kontak sa ke m te chwazi an. Men se pou yon sèl kontak. Ok. Si w vle fè l nan plizyè, n ap montre w kòman pou fè l nan plizyè. Men si se pou yon sèl moun ou vle fè l, jan ki nou di w lan, w ap deja wè gen yon ti siy ki vin reprezante la. Ebyen, se konsa. E otomatikman ou voye mesaj la bay moun nan, depi l gen dire de 7 jou an, l ap siprime ni sou pa w la, ni sou pa moun nan. M ap tape dwèt mwen sou diskisyon moun nan. Ok. Lè m tape dwèt mwen konsa, w ap wè yo di m, vous avez activé les messages éphémères. Ok. Les nouveaux messages disparaîtront de cette discussion au bout de 7 jours. Appuyez pour modifier ceci. Ok? Sa vle di, se konsa. Moun sa li menm, si toutfwa ke m ta voye yon mesaj ba li, mesaj sa ap gen yon dire de 7 jou, l ap siprime ni sou pa m nan, ni sou pa moun nan. Ebyen, se sa ki nou te pote pou nou kòm nouvo videyo jodi an sou chanèl Philemo Robinson Info. À la prochaine. E si w ta renmen dezaktive l, w ap fè back, ou prale nan foto pwofil moun nan ankò, w ap tape dwèt ou sou li, epi ou prale nan ti siy sa, w ap tape dwèt ou sou li, epi w ap pivote ekran anlè konsa. Ok, ou prale nan menm espas lan, w ap tape dwèt ou sou li, epi ou prale la kote ki di dezaktive, w ap dezaktive l, epi w ap fè back, fè back ankò. Epi lè w rive la, ou ka remake ti siy nan ki te la, li soti nòmalman otomatik. Ebyen se konsa w ka voye yon mesaj tanporè bay yon moun. Deja n ap di w si w te renmen videyo a, pa neglije like e videyo a epi pataje l pou plis moun kapab e jere tèt yo o nivo de yon mesaj tanporè yo kapab voye bay yon zanmi ki ka gen yon dire de 7 jou. Tchaw tchaw a la pwochèn pou yon lòt nouvèl videyo.